Bonjou, bonswa, mwen se Edouane Jules e m gen privilèj pou m prezante w Partaj. Partaj se yon ribrik ki nan emisyon Les Jeunes Sondeurs, se yon kote ke nou menm nou pataje yon konesans ke n panse ki ka itil ou nan kèk minit. Jodi a n ap pale de lang kreyòl la. E pandan ti moman sa a ou pral aprann de kisa lang kreyòl la ye, kòman l te fòme, ki benefis ou ka jwenn nan pale kreyòl e kisa ki koz chanjman nan tout lang ki egziste. Pou konprann lang kreyòl la, kisa ke l ye, fòk ou konprann dabò kisa kreyòl vle di. Fòk nou di w ke gen plizyè bagay, kreyòl la gen plizyè konotasyon. Genyen kochon kreyòl, genyen manje kreyòl, genyen esklav kreyòl. Esklav kreyòl yo, se sila ki te fèt sou tè peyi Dayiti menm. Se pa esklav ki te soti ann Afrik an 1503 yo, men se sila ki te fèt sou tè a, yo te rele yo esklav kreyòl. E genyen tou lang kreyòl. Fòk nou di w gen plizyè lang kreyòl. Gen kreyòl ki fèt alabaz pòtigè, gen kreyòl ki alabaz anglè, pa egzanp, patwa ke yo pale nan peyi Jamayik la, se yon kreyòl ke l ye, men li gen plis enfliyans anglèz ke fransèz. E kreyòl ayisyen an, se li menm ki gen plis enfliyans fransè, plis ke 90 pousan nan vokabilè kreyòl ayisyen an, se fransè ke l ye. Kòman lang sa a te kreye? Fòk nou di w ke esklav yo debake nan plizyè rejyon, soti nan plizyè rejyon ann Afrik, notamman Benen, Kongo e West Africa. E lòske yo vin Ayiti, yo pale plizyè lang. E yo te gen difikilte pou ke yo te kominike antre yo menm, paske yo te pale plizyè lang afrikèn. Pou jis jounen jodi a, e anpil moun panse ke tout Afriken pale menm lang. E m garanti w, m fè eksperyans sa, m te an Frans, e plizyè Afriken ka nan yon kominote ke youn pa ka kominike avèk lòt paske gen yon baryè, e baryè sa se te yon lang ke l te ye. Donk se te menm bagay lan sou teritwa peyi Dayiti, e Ispanyola antyè, lòske esklav yo te vini, yo te gen difikilte pou yo kominike antre yo menm e kominike avèk kolon yo, ki te fransè yo alepòk. Donk pou ke yo te fè sa, yo te vin fòme yon bagay yo te rele pidgin. Pidgin nan se yon lang, se yon mwayen de kominikasyon ke de moun ki pa pale menm lang yo, yo debat pou yo pale, e yo fòme pidgin nan. E pitit moun sa yo, lòske yo va fèt sou tè a, yo pral pale lang sa a, y ap leve ladan l, e se lè sa a l pral rele kreyòl. Enben, se konsa lang kreyòl ayisyen an, li te fòme. Piske te gen esklav ki te soti nan plizyè rejyon ann Afrik, yo te pale plizyè lang, yo pral fòme kreyòl la pa rapò avèk itilizasyon mo fransè e mo lang Afrik yo. Fòk nou di w ke kreyòl lan, li pa fransè, li pa yon fransè ki an dezòd, men se yon lang ki chaje avèk estrikti. E si n gade byen kòman kreyòl la fòme, se plis estrikti ann Afrik, lang afrikèn yo, pa egzanp, fon, e ki se yon lang yo pale nan peyi Benen, e nou ka konprann tou Benen se rasin vodou a, nou ka konprann kote Ayisyen soti avèk li. Kiswahili, ki se yon lang yo pale an Tanzania e Kenya, Zoulou, ki se yon lang yo pale nan Afrik di Sid, kreyòl la gen estrikti lang sa yo. Yon ti egzanp tou kout, e anglè ap di w the house, fransè ap di w la maison, e kreyòl ap di w kay la. E menm jan an tou, e fon an, ou di mwens, lang yo pale Benen an, l ap di w afe a. Donk, yo plase atik lan apre mo a. E se estrikti sa a ke kreyòl la kenbe. E tout lang afrikèn yo, West Afriken yo, yo gen ladan l. Si n ta ale nan estrikti vèb lang afrikèn yo avèk vèb kreyòl, e an kreyòl, yo itilize de prefiks pou yo mete devan vèb la, pou yo detèmine ki tan vèb la ye. E se menm jan pou lang afrikèn yo, lang, pa egzanp, fon, pa egzanp, Kiswahili e Zoulou, e vèb yo rete konstan, menm jan ak kreyòl. Pou yo chanje tan an, yo jis ajoute de prefiks e nan vèb la. Pa egzanp, kreyòl n ap di dòmi, mwen dòmi, ou dòmi, li dòmi, mwen te dòmi, mwen ta dòmi, mwen pral dòmi. Ta, te, pral, ap, se de prefiks ke yo ajoute devan vèb lan pou yo endike nan ki tan vèb la ye. Menm jan pou Kiswahili an, Kiswahili itilize ta pou endike future, li itilize li pou endike pase, e li itilize na pou endike prezan. Pa egzanp, ni na lala, ki se mwen ap dòmi, ni li lala, ki se mwen te dòmi. E se menm jan pou Zoulou a tou ki itilize zo pou endike future e itilize yon lòt bann prefiks pou endike lòt tan yo. Menm jan pou fon an tou. Donk, estrikti lang kreyòl lan, li baze nan lang afrikèn, paske se la ke n te soti. E vokabilè yo, majorite ladan yo se franse, paske nou ka konprann poukisa, paske nou te fè anpil tan e sou, nou te asijeti par les Français. Se ekstrèmman grav lòske yon moun di kreyòl la pa yon lang. Kreyòl la gen estrikti, li gen gramè li, e li byen fòme. E kreyòl la gen alfabè pa l. Kreyòl pa gen X, pifò alfabè yo gen X. E kreyòl la gen KS. E gen anpil lòt lèt ke kreyòl la pa gen. Li inik. E se sa k fè bote estetik lang kreyòl la. Ok. M ap ba nou kèk egzanp mo lòt lang ki antre nan kreyòl la, lang ki fòme lang kreyòl la. E, pa egzanp, tayino, ki se lang ke Endyen yo te pale sou tè peyi Dayiti, gen kèk nan mo sa yo ki toujou rete nan kreyòl la. Pa egzanp, Ayiti an swa. Ayiti se yon mo tayino ki sinifi tè mòn, e boyo ki sinifi lakay, e genyen koukouy, genyen mabi, genyen sanba, genyen mabouya, tout mo sa yo se mo ki soti nan tayino ki se te lang Endyen yo te pale sou tè peyi Dayiti. Genyen fon, lang yo pale an Benen an, anpil Ayisyen, anpil nan esklav yo te soti nan peyi sa a, Benen, e genyen kèk mo ki rete nan lang kreyòl la. Pa egzanp, marasa ki soti nan yon lang fon ki rele mabasa, ki sinifi twins, parèy, e genyen akra, genyen akasan, e genyen timouna, e se ladann nou pral pran timoun pou n vle di person. E genyen espanyòl, tankou bosal, tankou sapat, e gen anpil tèminezon ke nou pran nan espanyòl la, ki se ador, yon bann tèminezon ador ki se sifiks, pa egzanp, bliyadò, kopyadò, e kouchadò. Ou konprann? Donk, genyen tou pòtigè, mo pòtigè, pa egzanp, tchipe ki soti nan yon mo pòtigè ki se tchoupa, ki vle di souse lang, souse dan. E se sa k fè lè moun nan fè, ou ka santi ke l ap souse dan l, e yo rele l tchoupa, e se la Ayisyen pral pran tchipe. Gen anpil lòt mo anglè tou ki nan kreyòl, pa egzanp, bokit, ki soti nan mo ki se bucket, ki vle di resipyan kèlkonk. Genyen bòs e genyen ray. E ray la, nou pral konprann, se pa yon mo ki te la lontan nan kreyòl la. Se yon mo ki pral evolye pa rapò avèk entèraksyon dyaspora yo ann Ayiti, olye ke yo ap eseye kreyolize mo anglè ride la, ride, ki vle di woulib. Bon mo kreyòl la se woulib li ta ye. Donk, ride, Ayisyen pral di ray, bon mo ray. Donk, mo sa yo detanzantan ap antre nan lang kreyòl la. E genyen tou franse. Franse a, m pa menm bezwen pale de li, se 90 pousan nan vokabilè kreyòl la ki se franse. Mentnan, ki benefis nou jwenn nan pale kreyòl? Fòk nou di w, piske kreyòl la rich an konbinezon de plizyè lang konsa, li pèmèt aske nou menm Ayisyen lè n ap aprann yon lòt lang, nou aprann li pi vit e pi efikas ke anpil lòt nasyon sou tè a. Pa egzanp, Ayisyen ap aprann pòtigè, l aprann li pi vit ke yon lòt moun, l ap aprann angle, l aprann li pi vit, paske deja li gen baz la, li gen estrikti yo. Ka nou te kolonize pa anglè yo, pa ameriken yo, fransè yo, e nou gen enfliyans lang afrikèn yo. Poukisa jounen jodi a anpil moun pè pale kreyòl? Se paske yo pa konnen kisa kreyòl la ye an li menm. E se vrèman tris pou jwenn moun k ap di ke kreyòl la pa yon lang. Se paske yo menm, nan inyorans yo pa konnen kisa yon lang ye. Yon lang pa twò konplike an definisyon. Se yon bagay ki trè senp. Se yon metòd de kominikasyon ki gen estrikti e ki konvansyonèl antre plizyè moun. Depi moun ka pale l, youn ka konprann lòt, li gen estrikti, li konvansyonèl, c'est une langue. Alò, kisa ki alabaz tout chanjman sa yo nan yon lang? Li pa lòt ke time. Depi gen tan, ka gen chanjman nan yon lang, depi gen tan, ka gen chanjman nan yon peyi, nan pe enpòt enstitisyon ke li a. E se sa menm ki pral moutre ke kreyòl la pral sibi des modifications au fil du temps. Pa egzanp, lontan, kreyòl la se te mwen, yo te ekri mwen M-O-I-N, kounye a yo ekri l M-W-E-N. E yo te ekri mwa M-O-U-A, kounye a yo ekri mwa M-W-A. Se pa kreyòl la sèlman ki sibi des chanjman. Lang fransèz lan sibi des chanjman e gen anpil mo ameriken, mo anglè k ap antre nan lang fransèz lan. Anpil peyi, anpil lang ap goumen pou yo kenbe baz, fondasyon e orijin lang yo. Pa egzanp, Kanada ap goumen anpil pou l kenbe Ann di Kebèk ap goumen anpil pou l kenbe franse orijinal la, men depi gen tan ap gen chanjman. Se sa k fè lang ayisyen an, lang kreyòl ayisyen an, anpil lòt lang nan mond lan sibi de chanjman. Pa bliye, kreyòl ayisyen an se yon lang ki gen anpil estrikti, li fòme de plizyè lang, men li gen estrikti baz lang afrikèn yo.